Dadou Jean Bart se yon nèg ki trè pwisan nan peyi Dayiti. Misye enpoze l nan peyi a. Anpil nèg ou wè k aletranje la a, ki te di w li nan foutbòl nan peyi Dayiti, ou mèt kwè ke Dadou Jean Bart te fè l benefisye yon bout viza. Anpil nèg ou wè ki nan peyi Dayiti ki di w ke mwen se jounal, m te jounalis espòtif, ou mèt kwè ke via X oubyen YZ, Dadou Jean Bart fè l benefisye yon bout viza. Swa pou kèk bagay li kòmanse ap plenyen de jan bagay ap evolye nan federasyon an, pou jan ke kèk bagay ap evolye nan klèb yo, epi Dadou Jean Bart fèmen bouch li, li lage, li voye l ale avèk yon bout viza. Anpil, anpil nèg aletranje, nou wè ki aletranje la a, benefisye de sa. E Dadou Jean Bart, pou sa, misye vin yon veritab bèt. Nou konprann? Yon veritab bèt osen foutbòl ayisyen. Menm si gen eleksyon pou ta ranplase Dadou Jean Bart, w ap rive yon moman, w ap wè pa gen pèsonn ki anfas Dadou Jean Bart. Se kòmsi pa gen pèsonn ki konn foutbòl, sètadi, se kòmsi pa gen pèsonn ki konprann ki sa konfederasyon nan peyi a, se kòmsi se Dadou Jean Bart ki tout bagay. Men sa fè yon bon bout tan, depi ke, sa fè yon bon bout tan, depi ke gon seri de ti enfòmasyon k ap soti piti piti. E Dadou Jean Bart gen yon plent deja o nivo de CPJ. Ou wè sa, e pandan ankèt nou fè twouve la, ke nou kòmanse gen ti detay sa yo la. Dadou Jean Bart, sa fè yon bon bout tan, li gen yon plent ki depoze kont li DCPJ, men l klase san swit. Paske Dadou est très puissant o nivo peyi Dayiti. E mwen k di nou sa, hein. Dadou est puissant, pa janm bliye mo sa m di nou an. Puissant. E sa k fèt pou Dadou Jean Bart, li fèt pou yon pakèt lòt enstitisyon. Pa panse Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la. Talè, m ap vin a sa pou nou. Kesyon nou tande genyen sant Kwadèboukè, kote ke jèn yo ap antrene, jèn fanm, jèn gason. Sant sa, tout bagay pase ladan. Ou wè y ap montre w Dadou Jean Bart, antrenè yo, enstriktè yo, pi mal ke sa k ap pase anndan. Genyen kesyon de lesbyèn, de kesyon de fanm a fanm anndan sant Kwadèboukè a. Mwen menm, m ap vini avèk dosye sa yo pou nou. E pa la Gwadyann sèlman ki pou fè gwosè travay sa. Bon, dayè, anpil jèn te toujou ap mande m, fò m fon pase pou m konn sa k pase, pou m konn sa k ap pase Dadou Jean Bart, jis apre, avan la Gwadyann soti sa k pase a la. M pral di nou nan ki kou Dadou Jean Bart pran, hein. Gon jèn foutbolè nan peyi Dayiti k rele Enso Lorentz. Make non sa. Pase non sa gen pou vin sou nou, hein. Non sa nou gen fò n kòmanse abitye ak non sa. Jèn gason sa rele Ernso Lorentz. Je félicite Enso Lorentz, hein. Tout moun ki la, bat bravo pou Enso Lorentz. Enso Lorentz s on ansyen foutbolè peyi a genyen, hein, ki te trè, on jwè ki te trè elegan, hein, ki te trè elegan alepòk. Enso Lorentz, nan dènyè eleksyon ki sot pase la a, li elikte fas a Dadou Janba. E gen anpil bagay nou wè la a, ou wè Dadou Janba ap bat pou l demanti. E fò m di w kote mwen menm mwen avè w n ap pale la a, depi maten, FIFA gentan mete avoka an favè de Dadou Janba. Yo bay Dadou Janba, yo gentan bay Dadou Janba avoka la, aktyèlman la. Sa nou poko konnen nan peyi Dayiti, m pral di nou, se Enso Lorentz, yon abitye du football ayisyen, ki konn foutbòl la byen, ki zanmi tout moun ki nan foutbòl la, e k zanmi tout jwez, e k zanmi tout jèn, e k zanmi paran foutbolè yo tou, ebyen Enso Lorentz ki gen yon kontak, ki gen kontak entènasyonal tou. Se pa sèl Dadou Janba ki se yon bawon nan zafè foutbòl nan peyi a ki gen kontak entènasyonal. Bat bravo pou Enso Lorentz, yon jèn gason, hein. M felisite les démarches de Enso Lorentz ki fè jounen jodi a la, ankèt sa a abouti via La Guardian, kotidyen sa a ki baze l an Angletè. Enso Lorentz chèche kontak entènasyonal li, li pa chèche Karayib FM, li pa chèche Vision 2000, li pa chèche Scoop FM, li pa chèche Mega, Paske l konnen jounalis sa yo, yo pa ta pral fè pyès ankèt. Li konnen yo ta pral annèke pran telefòn nan, rele Dadou Jean Bart, m gon dosye pou ou la wi. Petèt menm sa nèg dcpj fè. Paske gon plent ki depoze dcpj, pyès moun pa janm okipe l, pa gen avansman ki fèt, yo pa rele Dadou pou y arete l, yo pa fè anyen. Ebyen, kisa Ernso Lorentz fè? Ernso Lorentz li menm, li chèche kontak entènasyonal, li chèche medya entènasyonal, epi fè pran kontak avèk tout moun ki viktim nan sant lan. Hein, non sèlman Dadou Jean Bart, men de lòt antrenè tou ki nan sant lan, de gen lòt medam, gen lòt dam ki responsab tou, k ap mande medam yo pou yo fè sèks a Dadou, si yo ta vle grave echelon yo. E gen moun ki soti ansent nan sant lan deja, e gen ki jete pitit avèk bazaj ankò, ki poko menm gen 18 an. Se pa ti bagay piti non. E genyen ki menm fè deklarasyon ki fè konnen ke, dans les coulisses, ke Dadou Jean Bart abitye vwayaje avè yo e dòmi nan menm chanm. Sa yo pral vini. Nou menm, nou di nou pa nou, nou gen ankèt tèt chaje nou ki moute sou dosye sa. Ebyen, Ernso Lorentz, etan kon jèn gason, e sa k bèl wi, e sa m bezwen nan politik peyi a wi. Remèt on nèg on seri de kou ki panse se mafya yo ye. Ernso Lorentz li menm, li mennen on batay, e batay li a, se on batay ki nòb, batay ke Ernso Lorentz mennen anfas Dadou Jean Bart. Ou al nan eleksyon, ou kowonpi antrenè yo, dayè se antrenè ki bay eleksyon nan peyi Dayiti, ou kowonpi tout antrenè yo, ou di ki avantaj w ap ba yo, tout vote an favè w, e jèn gason an li menm ki vini, ki pa gen gwo kòb fifa nan men l, ki pa gen gwo kòb labank, li prezante on plan, li di ke men kòman l pral retire foutbòl la nan sa l ye a, men sa l pral fè, men sa l pral fè. Hein? Epi, nou jete l, nou pa menm gade ideyoloji l la, èske l bon, se pou chanje l'ordre des choses, nou kouri pa vote l, nou kouri al bay Dadou Jean Bart yon lòt manda. E Dadou Jean Bart fè 20 ans à la tête de la Fédération Haïtienne de Football, se lè l te ye pou l te pati, epi pou l, lè m di pati a, pou l jete leponj, sètadi pou l remèt, pou l di ke lè l rive, li fè plas avèk jèn e kite jèn, menm si l ta toujou prezidan pa pèsòn entèpoze, pou l te bay plas la avèk yon lòt jèn. Nèg sa yo, yo toujou, e kòmsi se prezidan afriken yo, fò yo mouri sou tèt pouvwa. Ebyen, Ernso Lorentz, yon jèn gason, bay misye yon leson, li moutre misye kòman l ka mennen yon batay, hein, kòman l ka mennen yon batay anfas li, e tout sa l di yo, se pa kòmsi se yon nèg k ap pral fè difamasyon, misye gen prèv. E m ap di nou ke youn nan jounalis yo, hein, gen youn nan jounalis yo gen vwa viktim yo, hein, gen anrejistreman kote bagay sèks ap fèt, epi gen anrejistreman kote gen pawòl sèks ap fèt, sa yo pral o nivo lajistis. E dènye atik ke m arive li la, se sou Washington Post, e sou New York Post. E si w wè de jouno kòm jouno ameriken kòmanse ap pale de bagay la, se pa yon bagay ki blag. E pou sa Ernso Lorentz menm mennen batay entènasyonal, batay medyatik sa sur le plan international, epi pou l arive jwenn towo k rele Dadou Jean Bart. Paske nan peyi nou, nèg yo pran vyòl la, nèg yo pran agresyon seksyèl tankou yon blag. Kòman ta fè de twa medam vyole, e yo vyole vre, e lè nèg Ayiti di w gon grenn, gen de grenn, gen twa grenn ki resi pa kapab ankò, yo pot plent, oubyen y al eksplike sa, paran yo pran sa o serye, men nèg yo tèlman pwisan, yo menm menm yo p ap bay repons, yo menm menm y ap met lajan deyò epi pou blo moun sa yo. Epi de sikatris rete nan may moun yo pou dèzan. Moun nan mèt renmen a ti mennaj li ki gen 16 an parèy li, li mèt renmen a ti mennaj li ki gen 18 an parèy li, men l ap met nan tèt li gon vye granmoun 70 an ki te fòse l fè yon bagay ke li menm li pa t asepte. Sa k pral enpòtan pou mwen la a, m ap mennen ankèt mwen toujou, e m ap fòse l rive kote pou l rive, se sa k fè plent ki dcpj kont Dadou Jean Bart pa janm moute, l pa janm desann. Se sa mwen menm m pral chèche. Se sa m pral chèche konnen pou ki rezon pon plent depoze, epi pou pèsonn pa pale de li, poukisa plent sa ret nan tiwa anndan dcpj? E pa premye plent ki depoze anndan dcpj, nèg yo kenbe l pou regle zafè pèsonèl yo. Hein? E pa premyè fwa sa ap fèt. Men kisa pou n konnen nan peyi Dayiti? M ap tou eksplike nou sa la a. Nan peyi Dayiti, Sa k rele agresyon seksyèl la, sa pa vle di anyen pou pyès nèg nan peyi a. Se sèlman lè w fè yon ti pati, ou vin aletranje, ou konn sa sa vle di k rele agresyon seksyèl. Peyi Dayiti, nenpòt kèl direktè antre nan yon bwat, sa nou menm nou toujou ap di l nan tout emisyon n ap fè, nenpòt kèl direktè ki antre nan yon bwat, premye sa l fè, se chèche fanm ki pi bèl. Nèg la pa bezwen konn si fi a te marye, nèg la pa bezwen konn si fi a gen mari, li pa bezwen konn si fi a gen mennaj, premye sa l fè, se rele, eskize, se rele l nan biwo l. Epi rive l rive nan biwo l, se mete l fas a 2 chwa. Swa ke w kite djòb la, oubyen swa ke w al kouche avè m. E yo prè nan menm djòb la pou yo pran tout lajan leta a epi pou yo bay fanm nan pou yo kouche l. Nèg an Ayiti tèlman anraje, yo gon seri de jèn timoun k ap travay anndan lakay yo, depi madanm nan soti, premye sa yo fè, se peze kou, se kouche. E pafwa yo imilye yo. E lè ke timoun nan ta di madanm nan sa, madanm nan ap joure pitit la, l ap di, e tò e lè w konnen w ka ban m matlòt, e lòt w ap fenk ou deyò lakay mwen an. Madanm moun nan, e sa l ap di. Se yon kesyon dedikasyon, se yon kesyon de sosyete ke pou n fè yon chanbademan lè n di chanje sistèm e tout bagay sa yo ka pral chanje. Fòk nou prè pou sa lajenès. Pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la a, konbyen jèn fanm ki nan peyi a la, ki ak de direktè, ki ak de enspektè, ki ak de zòm ki gen de pòs desizyonèl nan men yo, epi jounen jodi a la a, an rezon de peyi pwoblèm, de peyi grangou, de lajistis ki fèb, de enstitisyon nou yo ki fèb, epi ki oblije obeyi devan de nèg. Hein? Menm pou blag yo pa tap janm frekante moun sa yo, epi ki oblije bat ba, paske si yo kite djòb la, grangou pral touye yo. Se sak gen nan peyi a la nou pa ka konnen an. Hein? Se sak gen nan peyi a la ke nou pa ka konnen yo. Se sèlman 3 pousan fi k ap travay nan administrasyon piblik lan, medam, matmwazèl e mesye, ki pa vyole. Sonje Morvan John Colem te di nou sa. Se anviwon 3 pousan fanm k ap travay nan administrasyon piblik lan ki pa vyole. E 3 pousan fanm sa a, se paske yo gen bra dèyè bannann yo. Nou tande sa m di nou? Nan administrasyon piblik lan, se sèlman 3 grenn pousan fanm ki pa arive vyole. Rès 97 pousan vyole. Medam sa yo, plizoumwen 3 pousan sa nou wè k pa vyole, k ap travay nan administrasyon piblik lan, se paske yo gen bra dèyè bannann yo, sètadi mari yo, bon mari yo se yon bon chèf li ye, oubyen ke frè yo oubyen tonton yo se yon bon chèf li ye, si direktè sa revoke yo, ebyen yo menm y ap jwenn transfè pou yon lòt kote. Hein? Ebyen nèg yo, plezi yo yo pran, se vyole tout medam, swa chèf sèvis, m ap retire w nan pòs sa, m ap mete w la, epi medam yo san konpetans, retire l la vre, vyole, mete l la. Mwen gen de medam ki anndan edikasyon nasyonal, trè klè, mwen konnen ki direktè ki mete yo la e moun yo pa gen konpetans. Si w kwè m manti, al mande direktè k rele Dorson ki te minis edikasyon nasyonal la. Hein, ki pran anviwon 5 fi fè y ap fè cho pou li lakay li. Èske w konprann? E sa l pa ka konnen? Sa Dorson, ansyen direktè edikasyon nasyonal la pa ka konnen? M gen foto l lè l te nan Esquina Latina avèk kèk nan yo wi. M gen foto misye. On ministre edikasyon nasyonal. Dawson. Sou Privè. E Latòti, e nèg AAA. Youri Latòti misye. Misye te Esquina Latina, epi m wè tout bagay. Misye fè medam yo ap fè cho pou li, sètadi ke ap bagay toutouni. On ministre edikasyon nasyonal, on ansyen depite, m kwè, misye te ye. Se sa k ap rive toupatou nan peyi a. Nou pa ka kontwole konbyen nèg ki gen radyo nan peyi a k ap vyole medam yo. Nou pa ka kontwole konbyen nèg ki gen otèl nan peyi a k oblije ap vyole medam yo. Yo fè tout sa pou yo fè. On seri de ti granmoun, ki sa yo fè? Pran machin leta, zo reken leta, leswa, yo tout soti, nan lari a, se prè timoun ki gen 16 an, se prè timoun ki gen 18 an, wè, ou pa konn tande, ou poko janm tande nèg an Ayiti k ap pale, nèg ki nan leta nan peyi Dayiti, ki di w, nèg la gen 60 an, li di w konsa, on seri de, lòt di nèg la, li di mennaj li, li pa bezwen fanm ki gen 25 an. Li di l pa bezwen fanm ki gen 25 an pou l fè vye granmoun zo rèk sa. Sa vle n pa konn nan gran baz nan peyi a. Hein? On nèg gen 60 an, ou wè nèg la ap travay, ou gen l gen kòb nan peyi a, epi l rete l di w, sa pou l fè vye granmoun zo rèk ki gen 25 an, sa vle di on fanm 25 an, se on fanm zo rèk. Ou tande nèg la di w, a timoun mwen se, ti madanm mwen se timoun 18 an, 17 an, 16 an, e yo m bezwen. De nèg ki gen kostim sou yo wi k pase bwè byè kon dènyè a la dènyè minit nan baz wi epi yo di w ke yo pa bezwen fanm zo rèk ki gen 25 an. Ki nèg nèg la ye? Nèg la gen 55 an, nèg la gen 60 an, genyen ki gen 65 an menm. Genyen ki di w yo pa gen gason, yo pa gason ankò, men yo renmen lè gon pil fi devan yo, y ap fè yon pakèt detay. Kiyès yo ye? Timoun k ap travay nan bwat leta a, lè bagay. Se sa w ap wè administrasyon piblik la chaje de medam ki enkonpetan paske se detay yo fè pou nèg swadizan ki direktè yo. Èske w konprann? M t ap travay, m t ap travay yon kote, depi l katrè yo lage, yo lage, tout moun al lakay yo. E direktè a frè l, sa yon sèl bagay li te fè wi. Se al rele yon seri de dominikèn vin anndan chanm, vin anndan biwo l la wi. Vin anndan biwo l la wi. Travay lage, bye bye John, à demain. Èske w konprann? Bye bye John, à demain. Epi wè pil dominikèn y ap moute. Ke wè sekirite misye avèk chofè l al chèche yo, epi wè anpil ap moute. Li menm se kwaze pye l, epi gade k ap bagay. Senatè, depite yo, se sa sèlman yo fè. Sèlman sa yo fè nan la repiblik. Vyole moun. Sètadi ke, sa w wè k rive Dadou Janba la a, se maten, midi, swa l ap pase nan tout peyi Dayiti. Men lefè ke gon seri de jounalis nan peyi a, nèg yo bagay konsa tout voum ze do, e pa pitit pa yo, e pa sè yo, e yo pa janm met nan tèt yo, menm jan nèg ki te di l ap pran zam, m ap touye madanm pitit la, m ap touye tout fanmi an, li menm li gen pitit, li gen madanm, li pa janm met nan tèt li, mesye, si m ta pran zam sa m fè pitit mwen, gade, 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 gade ki mal m t ap fè tèt mwen non. Li pa reflechi a sa. Èske w konprann? De nèg ki nan peyi a, depi yo di y ap touye, yo touye, yo bliye si yo gen. Kounye a, chak nèg poze tèt ou kesyon, si yon nèg ta fè sè w sa, si yon nèg ta fè sè w sa, kisa w t ap fè? Poze tèt ou kesyon, si w menm ou ta gen ti sè w ki poko gen 18 an, etan done l renmen foutbòl, ou voye l kote Dadou Janba ye lòt bò a, epi Lagwadyann soti atik di ke yo gen voice. Hein? Yo gen voice kote ke ya voice kote ke bagay pral fèt, yo gen voice la. Kisa w t ap di ou menm?